nan zafè kidnaping nan, kidnaping nan pa vini menm jan tankou se yon papa toudenkou. Sa vle di kidnaping sa a, m vle di nou sa jodi an, pèp ayisyen an. Se yon kidnaping ki gen parenn, li gen marenn. E mwen menm mwen ban nou garanti ke parenn kidnaping sa ak marenn li, n ap jwenn yo. E lè parenn jwenn ak marenn jwenn, m ta swete pou pèsonn pa di ke se pèsekisyon politik. Pou pèsonn pa di se abi de pouvwa. E ni tou, m toujou di l, lajistis peyi Dayiti, fò li menm, li pa la pou fè pèsonn abi. Sa vle di pou sèlman petèt ou tande yon rimè epi ou aji san ou menm ou pa gen de fè. Men se pou sa ke nou ap goumen pou n ekipe tout sistèm ransèyman ak entèlijans peyi a de bon teknoloji ki pèmèt nou kapab rive met men nan kòlèt otè entèlèktyèl e moun fizik k ap fè kidnaping sa yo. M pran egzanp yon moun ki kanpe pou yon timoun 8 an nan men yon manman ki pral mennen l lekòl. Sa vle di lè w fè sa, ki siyal ke w voye? Sa vle di w voye siyal ki di ke kidnaping sa a, se yon kidnaping ke gen yon gwoup moun ki swa agoch ou adwat, se li menm ki responsab li. M ap tou di w sa jodi a, ou menm ki chwazi se sa ke w ap fè pou egzaspere pèp la. N ap rive sou ou paske mwen menm responsabilite ke pèp sa ban mwen, chaj sa m pote sou zepòl mwen an. Nou wè zepòl yo, yo pa gwo nèg men yo ka pote anpil chaj. Paske mwen menm m ap di nou sa, chaj m kòmanse pote depi katran an, m p ap sispann pote l paske m ap pote l pou le bien-être collectif. M p ap pote l pou mwen, m p ap pote l pou fanmi m, m p ap pote l pou zanmi m, m p ap pote l pou fanmi politik pa m, m ap pote l pou tout Ayisyen. M ap pote l pou chak grenn Ayisyen ke yo abandone depi dè syèk, m pa menm di dè deseni, paske nou sonje depi nou fin pran gwo desizyon sa a, nou touye Desalin, kisa nou fè a peyi a? Nou mete peyi a nan yon sitiyasyon kote nou konstwi yon sistèm, yon sistèm ki chita sou tout sa ki pa bon pou moun ki pi fèb yo. Se tankou kidnaping nan, jodi a. Ke nou chwazi se yonn nan bagay ki pi di. Lè yon moun gen yon fanmi l, yon jou l leve maten, epi aswè, fanmi an pa antre. Epi nouvèl ki pran se yon kout fil li resevwa, ou kidnape l pou di l ke l gon sòm lajan ke l pa t janm konnen si l ta konte l nan vi l pou l pote ba ou. Ou panse sa, mwen menm kòm prezidan jodi a, m pral kanpe gade w. Se pou m di nou ke se yon goumen ke l ye, e goumen sa a, an bon jeneral, m ap kanpe m ap fè l. E m ap fè l pou pèp la. E m ap fè l pou ke jodi a, repons ki pou jwenn nan, lapolis ak lajistis, li bay li. Lapolis, nan respè lalwa, li kapab mete de pye l atè pou rive mete men nan kòlèt vakabon. Tout plim, tout plimay ki anpeche peyi a viv. Sa vle di, yon nèg ki chwazi, se wout sa ke w pran. Sa vle di pou egzaspere pèp la. Jan sa ap fèt la, nou menm nou klè n ap goumen avè w. Paske nou, se yon sèl chwa ke nou gen, se goumen avè w. Se goumen avè w pou met lapè anndan peyi a. Paske nou menm, Ayiti, sa nou toujou di, Stabilite politik se premye byen piblik ke peyi a genyen. Pa gen jan kon peyi ka emansipe, li ka emèje, li ka devlope san la stabilite politik. E se pou sa nou menm, nou di l nan tout sa ke n ap fè kòm travay, nou toujou konnen ke stabilite politik lan, se li menm ki devan. Pouvwa pa pou Jovenel Moïse. Pouvwa gon mèt. Mèt li pa rele gwo nèg ki chita k ap fè konplo oubyen ekri bèl tèks pou vin pran pouvwa. Yon grenn mèt li genyen. Mèt li rele pèp ayisyen an. Sa vle di 12 milyon ayisyen k ap viv ann Ayiti, 4 milyon k ap viv nan dyaspora. Men mèt pouvwa. Dyaspora a nou te soti pou nou mete l deyò. Jodi a m tou di nou sa, dyaspora a li antre kounya nan batay la. Sa vle di dyaspora a tou, li pral gen dwa pou vote w, pou konnen si ou menm ou ka dirije l. E sesi, fò n pa bliye tou, se pa sèlman dwa de vòt non dyaspora genyen. Dyaspora gen dwa tou pou l vin prezidan, pou l vin senatè, pou l vin depite, pou l vin majistra, pou l vin minis, pou l vin sa l vle nan peyi l. Paske Ayiti se pou nou tout li ye. Se Ayiti enklizif sa, se li m vin vann nou. E se li m kanpe pou m fè pou nou. E se pou sa jodi a, lè m pran desizyon, m pran kouraj mwen, m mete l devan, mwen mete sou pye yon komite endepandan, hein, fò n pa bliye sa. Moun ki nan komite k ap travay sou zafè konstitisyon an, se yon komite endepandan. Mwen menm, se maten yo ban m nouvèl, yo di m tèks sa ta sipoze soti. M pa menm konn si l soti deja, si l ap soti pita, si l ap soti nan semèn nan. Lesansyèl, komite a endepandan. Men komite a, tout moun konn sa pèp sa a sa l mande. Li mande yon tèks konstitisyonèl, yon tèks ki klè, kon dlo kòk. Yon tèks kote tout moun ka konprann. Yon tèks ki pa gen okenn pwoblèm anbigwite pou tande gen atik ke moun ap entèprete jan yo vle. Yon tèks kote tout moun alawonnbadè, ke Ayisyen k ap viv nan dyaspora a, ke Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ka konprann. M ap di nou, mesye dam, peyi a bouke. Ayiti pa kapab ankò. Jan nou deside nou menm pou n fè politik nan peyi a, pou n al avè l, nèg la fè yon manti sou ou, lè w wè l nan yon reyinyon, ou di, misye, sa k pase la? Bon, poukisa te tèl bagay? Ou di, a, monchè, se politik m ap fè. Sa vle di politik la se detwi. Politik la se detwi karaktè moun. Politik la se detwi moun fizikman. Politik la se fiziye moun. Politik la se boule, se kraze. Men politik pa ka konsa. Politik fèt pou sèvi moun. Politik fèt pou travay pou byennèt lòt moun. E se pou sa mwen menm se sa m chwazi depi katran. Depi katran atravè tout peyi a, tout moun wè sa m ap fè. Dayè, lè m te kòmanse, gen anpil etid ke m te oblije fè paske m pa t jwenn yo. E anpil moun t ap di, m sonje nan fen 2017 e nan ane de 2018, gon sèl bagay ki parèt nan lari a, woy, se prezidan ap bay manti. Men poukisa pèsonn pa t konprann ke sa m deside fè yo, yo pran tan. M pran legzanp baraj irigasyon ke m konstwi, m kòmanse konstwi atravè peyi a. Gon dokiman ki anviwon 300 paj ke mwen te mande fè depi 2017, lè m antre. M sonje lè yo remèt dokiman, dayè men gon kopi la, e m mande pou yo mete l elektwonik, men ni. Dokiman sa a, se yon dokiman ki prepare, ki te di egzakteman pou ke nou wè tout ministè, tout antite nan Leta, ki te travay pou te prepare sa. Inivèsite Leta, tout te ladan l. E dokiman sa a, ki sa l te ye? Se te pou di nou ke pandan 30 an, men ki sa peyi a bezwen an matyè denfrastrikti idwolik. Sa vle di plenn nou genyen yo, tout te rive idantifye e nou te kòmanse travay pou n idantifye sou konbyen rivyè k pou gen baraj, gen de rivyè k pou gen baraj a rezèvwa, gen rivyè k pou gen baraj ki pa gen rezèvwa. Men se apati de sa, e si nou gade dat la, m te vle di nou, men ni nou wè l, se le 14 out 2018 ke dokiman an soti. 14 out 2018. Sa vle di, m monte prezidan le 7 fevriye 2017, m gen gouvènman an, m kwè fen mwa mas 2017, otomatikman ke m te fin gen gouvènman, nou mete yon ekip sou pye ki te fè travay sa a. Li pran prèske 1 an edmi pou yo te ban nou l. Men sonje out 2018, se apre fenomèn 2 jou peyi lòk, pa vre? Fenomèn 6, 7 jiyè. E se sou de dokiman sa a ke nou chita. Nou travay, nou wè baraj sou rivyè Latànre k ap konstwi, baraj sou rivyè Maryon, fò n di sa, lè premye jè te soti nan dokiman an, dayè premye sa nou te mande se te al voye je gade sou Maryon an, yo te di ke se yon baraj ki posib, avèk lèd enjenyè espesyalis kiben yo e lame ayisyèn plis travo piblik e ministè agrikilti, apati de me 2018, nou mete men nan Maryon. Kounye a, nou an me, nou pratikman la, nou an fevriye 2021 e an me 2021, mwen kwè ke baraj Maryon l ap inogire. Sa vle di, rezèvwa a, l ap gentan gen dlo ladan l. Moun nan Nòdès ap gentan kòmanse pwofite de baraj sa, dayè ke yo kòmanse pwofite deja, moun nan Malfeti ki te konn ap inonde toutan, yo kòmanse benefisye de byenfè baraj la. Sa pou m di nou moun yo, bagay yo pa ka fèt konsa jan moun ap fè anpil moun jodi a. Disi mwa, fen mwa mas dizon, debi avril, premyè santral 60 megawat leta a ki pral mache o gaz natirèl ap inogire nan Kafou. Se pou m di nou, chak Ayisyen, chak Ayisyèn k ap tande m la, s on konbit pou n fè kont sistèm peze souse sa a. Paske mwen menm mwen di nou sa, kote nou mete m nan, kote nou wè m chita la a, se nou k mete m la. Se pa mwen ki met tèt mwen la. Kisa m ye pou m ta vin chita la? Si se pa ou ki te mete m pèp la, pou m te vin defann kòz ou. Lè m pale avè w, m vle pou tande e pou konprann ke sistèm sa a ke m vin jwenn la, ke m di fò m kraze l la, se pa mwen k ap kraze l, se ou k ap kraze l, paske se ou ki mete m la pou m kraze l. E m ap kraze l. E m di tout moun sa. Si yon moun konprann ke sistèm sa a, k ap chèche pran, ki pran tout koulè pou l rejenere tèt li a, li sa fini. Sistèm sa a p ap ka rejenere tèt li ankò. Sistèm peze souse a, sistèm sansi a, ki fè Leta vin tounen yon Leta predatè, Leta ke mwen menm m ap dirije jodi a, yon Leta ki ta sipoze o sèvis de ou menm. Poukisa gon seri de komin nan peyi a ki pa gen sant de sante? Poukisa gon seri de komin nan peyi a ki pa gen aksè ak dlo potab, ak elektrisite, ak wout? Poukisa? Se paske s on sistèm ki fèt sur mesure pou ke chak moun ki monte prezidan, ou la pou rete ak yon gwoup moun. Mwen menm mwen di sa jodi a, e m redi l ankò, ak moun ke m rete a, li rele pèp ayisyen an. Li rele moun sa yo ki te anba lapli, anba solèy, ki t ale nan yon liy, ki t al vote. M vle pale e sa k te vote pou mwen, e sa k pa t vote pou mwen. Sa vle di, yon moun k ale ki mete yon bilten de vòt nan in, sa vle di moun sa a, li gen yon bagay nan tèt li pou peyi l. Men kòm se pa li ki ka fè l dirèkteman, li ba yon moun fè l. E se pou sa ke desizyon te pran, yo te chwazi m pou m te vin dirije yo. E se pou sa tou m ap di w zanmi, ou menm ki vle vin dirije peyi a, m ap toujou di w li chak tan m gen okazyon di w sa. Kòmanse prepare w pou al pran pouvwa nan men mèt li. Jovenel Moïse pa.